Hier soir, bebe a rantre and men m te gentan kouche. Epi l di m, Manmi, sa w genyen? Poukisa w kouche bonè konsa? M di, a papi, j'ai faim. Epi gason kòmanse pase lang li nan rèl do m, monte dèyè zòrèy mwen. Li gon jan li redi bretèl yo sou mwen pou l ka mete tete yo lib e libè. Ou konn sa k pase? Li gon jan l chita dèyè do m. Epi, l ap woule tete m, men m gon jan m kage kò m sou li. Gason an kòmanse souse bò kou m, fè ti koka pou m. Ou konnen gason, yo gason fè m leve depi tan li retire kilòt la. And l ap gade, dèyè a pa twò gwo men l ap kontanple l. Piti piti jan l ye, l aksepte l. Gason pran kilòt la nan men m, li pase l nan tèt li. Paske li konnen l pral gen bezwen kilòt la aprè. And li vire m, kòmanse fè lanmou avè m de fas. Gason an chita sou pwent kabann nan and mwen m kanpe. Li gon jan l pase men l sou do bouboun mwen pandan l ap karese m. L ap karese krèk mwen. Epi li prale douseman. Mwen m gon jan m glise kò m desann dousman tou. M mete m ajenou cheri. Kòmanse ap souse koze l pou li. And m bay gason an bèl grenn entèvyou nan moman an. A wi. M gon jan m fè bagay li byen dur. Epi par la suite, gade m gade m wè bagay la gade m boum li leve. M gon jan m pwentu dèyè m pou m chita sou koze a. M gon jan m fon jan pou m jogging sou. Ou konprann, e fanm mwen yo konn zen. E gason gon jan l kenbe de bò senti m. Gason gon jan l ap fè m desann sou bagay la. Se kòmsi m te ka di nou, nou pa konn wè lè moun ap ponpe sou bisiklèt? Vwala. M gon jan latyè m vin byen mouye. Bwa a gon jan l fè zip, zip. Chak pwent gason ban mwen, m pa gen dotre chwa. M pa ka fè anyen, m pa ka di way, m sèlman ap di, Ah, c'est bon, hein. Oh bébé, ça m'excite. Oh. Gason leve. Leve l leve. Li rale kilòt la, li pran l, li siye bwa a. Epi l vire m bò. Gason an ban m yon pwen kabann. Li mete de men l sou zepòl mwen. Epi l gon jan l ap pouse m bagay la avèk pasyon. Le berejèn rentre avec beaucoup de patience. Epi gen de zòrye ki te la, li pran de zòrye yo, l mete yo anba senti m. Li mete yo anba senti m la, kote ke yo wè kè bagay la, li gon jan l vin blayi sou gason an, epi de men l nan de bò senti m wi, silvouplè. M pa ka di anyen, m sèlman ap gade l. M di, wa! Papi, ou mèt kwè m, nan. Fè kòmsi se te dènye fwa w t ap koupe m nan lavi w. Non, bebe, ou pa gen lechwa, fè kòmsi w pa rekonèt mwen nan moman sa a. Lè m di gason sa, l santi l nève wi. Gason an pran m, gason an mete m sou sesi sela. Li mete m sou kan. Gason an fèmen de kwis mwen. Epi silvouplè le bois est dedans de moi. Se kòmsi m ta di nou s on grenn òdòg tou long anndan on pen. Gason gon jan l ap tape de bò fès yo. Ey! Gason an gon jan li kanpe dwat atè a. Se mete l ap mete nan lavi m. Mwen menm m ap di bebe. Ah shit. Wi kenbe m. Gason gon jan l rale bwa a dousman, li siye bouboun nan, epi kounya l vin tòtòt krèk mwen jiskaske m mouri. M pa kache di nou sa, apre sa dòmi pran m, lè m leve nan dòmi an, m di papi, hey! Jis kounya m santi m pa kapab. Fyèl koko m dous. Wè papi, chak swa, pa ta ranje w. Bay madanm ou yon ti soupe konsa, yo, m ap damou w plis. Wi, m konnen w ap poze tèt ou kesyon, poukisa tifi sa pale pawòl sa yo konsa? Men, m pa ka pa pale l, li fè anpil byenfè nan lavi m. Paske mwen, wè lè m plimen, wè dosye k rele tèt fè mal la, Ça n'existe pas pour moi. Paske li libere depi se tansyon k nan venn sèvo m. A chak fwa m pran yon bon grenn plimen, m santi m byen. Se yon ti istaminik natirèl pou mwen. Se yon bagay ki ede m kont las mwen. E se yon tretman pou mwen. Ou pa wè jan m bèl? A wi, syantifik dekouvri ke lè w plimen dri, li vin pwodui yon kantite destewojèn ki pral kapab ba w sa yo rele bèl ti po, bèl ti cheve nan tèt ou. Ou pa ka pa gen yon bèl cheve. E se pi bèl grenn spò ki te ka genyen. Way, ou pa vle m pale de plimen. Bon m fè l, se yon bagay ki bay misk fanm yo fòs. Pase dèfwa w al nan yon gym la w fè inèdtan, dezèdtan w ap fè kòve. Plimen cheri. Mwen, ou panse m ka pa gen kanpe? Kòman pou m kanpe a? Ey, m gon jan, w wè lè w ap plimen anpil, kò w, fòm kò w gon jan, gon chanjman l ap fèt ladan l. Ey! Adje. Antouka, ou pa vle m pale, men mwen menm, m toujou fè efò pou m pa kache peche m. Paske chak fwa m plimen souvan, m pa, m se moun ki pa soufri maladi dèmatik non, nou pa konn lè kò moun yo anfle, lè wè kò moun nan gon ekip tach, yon ekip bouton sou li. E, li bon pou ou cheri. Wè chak fwa gason ap frape w gon swe w ap bay, wè swe sa a, li ede w netwaye po w. Ti tou wè swe a ap pase a, li gon jan l fè po kò w briye. Alò ou pa vle m plimen? Ou panse m ka pa plimen? Tout bon, tout bon? A wi, pou de vrè! Ebyen pandan w ap fè dayèt la, kite m di w sa, pa neglije plimen. Paske se yon remèd pou depresyon. Bon mwen m pa ka viv depresyon. Être depresif se yon pakèt bagay wi. Ba, plimen gon jan l libere andòfin nan sikilasyon san w. Li kreye yon eta efori lakay ou. Li kite ke ni fanm nan ni gason l fè w ap viv avèk yon santiman ki inik. Pou m pa plimen. An panse m ka pa plimen? Mwen defwa m fin m plimen la. Tout kò m lage. M gon jan ba yo, ba la relakse misk mwen yo. M santi se yon bagay ki plis efikas wi ke konprime sa nou wè k rele Valium nan. M santi l pi bon pou mwen. And m santi kò m libere plis sibstans, sitou e gen sibstans ki rele feromòn. Akwa bon, ou pa vle m fè lanmou? Non cheri. Ou fè mwen kriye pou lanmou. M kriye deja pou bagay sa yo. M pa ka pa plimen. Wè depi w wè gason an manke m la, m gon jan m ye. Fè bagay bon. Sa redwi asid, li netwaye dan w, li ede w jere dan w pou pa gen twòp kari nan dan w. An pou m pa plimen. Eh, m gen pou m plimen jouk Jezi tounen. Se te Zanmi w Netty. M renmen w. Plimen plis.